I think that's what he wanted to do. Well, that's what he wanted. Okay, okay. The artist was there when they were signing. Oh, they did? He did it live. Okay, okay. You know, Jan papa Mikaben te anonse li ap gen yon seremoni k ap fèt an prive pou Mikaben, ebyen guys, se deja fe. Ebyen anndan videyo sa nou pral jwenn nan plis detay e nou pral wè kote papa Mikaben ebyen te sou kesyon fineray lan, ebyen nou pral li ansanm guys. Daprè Luckson Sainvil, ebyen l ta pral di fanmi Mika òganize ayè mèkredi an yon fineray prive pou atis la. Seremoni an fèt Tampa, Florida, kote madanm li, pitit li ap viv. Fineray sa fèt an prezans divès pwòch fanmi an ak kèk atis pwòch defen an. Daprè sèten sous fyab, li posib pou pa gen sèkèy enstale nan sèvis fèt 6 novanm lan. Ebyen nou gentan konnen se yon sous ki fyab ki bay enfòmasyon sa e daprè nou menm tou, nou sot wè videyo an kote madanm li epi kote yo t ap fè enstalasyon yo tout bagay, ebyen se deja fe jan papa Mikaben te di l. M pral kite nou tande ti pati sa paske l te gentan enfòme l ke ap gen yon seremoni k ap fèt an prive, se sèlman moun pwòch Mikaben k ap la. Antoulèka, nan fen videyo an nou pral jwenn pati sa, men anpil kesyon ap poze, èske vrèman p ap gen sèkèy nan sèvis k ap fèt 6 novanm lan? Anpil moun ap kesyone sou kesyon sa. Ebyen, kòm nou konnen gen papa Mikaben trè byento ki gen pou nan entèvyou ansanm avèk Guy Wewe, jan Guy Wewe li menm te gentan anonse l lan ke gen plis detay ki pral bay sou kesyon gran seremoni k ap fèt dimanch k ap 6. Antoulèka, rete branche, depi gen yon nouvote, n ap pote l pou ou guys. Nou pral kite w tande papi e Mikaben ebyen ki t ap bay plis detay sou kesyon seremoni sa, ke anpil nan nou pa t konnen ki jou, ki dat, ebyen li t ap fèt. Lionel, ki lè w sipoze pati? Ki lè antèman an sipoze fèt? Antèman Mika ap fèt, gen plizyè bagay n ap fè, fò m di w. Gon bagay k ap fèt le 6, Miami. Sòt de sèvis ouvè o piblik. E gon lòt bagay k ap fèt, yon prive pou Mika tou. Dabò, Ti Lonel pati deja, paske kadav la rive Miami deja, m kwè. E m konn se pral moman sa k pral pi konplike. Se lè m pral wè se tout bon. Ou konprann? Donk, Men sa pral pi di. Pi di toujou. Men bon, se lavi. M kòmanse ap pare kò m, ranfòse kò m. M mande misye ban m kouraj paske kote l ye a, misye pa genyen, kòman yo di sa ankò, misye lib. Misye pa gen restriksyon ankò, misye ka fè yon pakèt bagay, nanm li antouka.